Nan vodou ayisyen an, kisa lwa mèt tèt la ye, Infinite? Lwa mèt tèt la, se lwa prensipal. Lwa prensipal. Ki li menm, ki li menm make tèt yon moun, kèlkeswa moun sa a inisye oubyen l pa inisye. Pawòl anpil la kòmanse la. Lwa mèt tèt la se yon lwa prensipal ki make tèt yon moun, kit li inisye, kit li pa inisye. Lè nou di lwa mèt tèt la, lè nou wè tèt, nou wè tèt la, nou vle pale de, depi nou wè tèt, nou wè konsyans. Depi nou wè tèt, nou wè lespri. Depi nou wè tèt, nou wè la konsyans espirityèl. Men, si nan tèt la tou nou wè centre d'énergie. Si nan tèt la nou wè centre d'énergie, e pa pou 100 rezon konn wè moun di m pa vle w manyen tèt mwen. E pa pou 100 rezon, ou konn wè moun yo di, ah, m pa dakò moun manyen tèt mwen. Piske nan tèt la, gen anpil koze ladan l. Men, lè nou di, piske se lespri a ki oryante karaktè moun nan, ebyen, nan tèt la gen yon sant denèji. Nan tèt la, gen yon sant denèji, ebyen, yo pral dezinye, defini, yo pral demontre, yo pral tcheke lwa mèt tèt ou pou ke yo kap, pou ou kapab avanse sur le plan spirituel. Pou w kapab avanse sur le plan spirituel. Kounya, lwa mèt tèt la, li plis pale nan vodou inisye a, la n ap pale nan kanzo a, li plis pale. Lwa mèt tèt la, e pa konsa annik vini yo chwazi l. Lwa mèt tèt la chwazi atravè pèsonalite moun nan. Lwa mèt tèt la, li chwazi atravè chemen de vi moun nan. Lwa mèt tèt la, li chwazi apati de manyè ke, fason, manyè ke moun sa a, li liye, li liye dans le monde spirituel. E se nan fason sa a, yo chwazi, yo konnen lwa mèt tèt la. Se youn nan fason. Kounya, ki wòl lwa mèt tèt la? Ki wòl lwa mèt tèt la? Lwa mèt tèt la, mwen di, li la, paske lè nou wè lwa mèt tèt la, li s on lwa ki makònen avè w. E sa k fè li jwe sou pèsonalite. Lwa mèt tèt la, li la pou li, li la avè w pou lavi, e gen de ka li ka varye, e m pral ba w tout ka yo lè fini. Lwa mèt tèt la, li la avè w pou lavi, li la nan fòs ou ak nan feblès ou, nan chwa lavi w, lwa mèt tèt la ap gide w. Deno, m salye w. Nan chwa lavi, lwa mèt tèt la ap gide w. Fason ke moun sa a ap reyaji, eprèv k ap vini nan lavi moun nan, se de fason yo kapab detèmine lwa mèt tèt moun sa a. Kounya, chak moun k ap viv, li gen yon lwa mèt tèt. Pa egzanp, chak lwa ki mèt tèt, chak lwa ki mèt tèt yon moun, li defini nati pwòp moun sa a. Tande m. Chak lwa ki lwa mèt tèt yon moun, Infinite, li defini nati pwòp moun sa a.